Zam a la men. Ebyen, sa pral gen la, antouka nou menm nou la pou n fè w di sa li ye a, jan li ye a, nenpòt kote li ye. Nan peyi a, nan mond lan, sou sa se. Nou byen, Ariel Henry avèk tout gouvènman l lan c'est du passé. Ariel Henry c'est du passé. Ariel Henry pa egziste ankò. Se yon vye rat ki pral mouri, lè l mouri chache gran chemen pou moun ka pile l ki fè pou l mouri, ki fè vin pile BSAP. Lòt estrateji a, m p ap deklare l. Jodi an, nou wè ke gen yon deriv PM nan fè ke li konnen ki pa nan atribisyon l. Fò l konnen ke l pa gen atribisyon pou l nome ni yon direktè jeneral, ni revoke yon direktè jeneral. Sa se atribisyon yon prezidan de la repiblik li ye. Jodi a, nèg yo kontinye nan, yo kontinye nan deriv, yo kontinye nan dezòd, yo ale pi lwen, yo deklare nou menm BSAP lagè. Men kòm nou menm, nou te di sa deja, nou te an mòd revolisyon avèk yo faz avèk kòman jan y ap jere peyi a, paske nou BSAP, nou detèmine e nou kondane pou nou kab travay pou popilasyon an, plis ke jodi a, yon lòt fwa ankò, yo deklare n lagè lè yo di yo pran desizyon pou yo ta revoke direktè jeneral la, ebyen se alagè kòm alagè. Mwen mande avèk tout dirijan ki nan 10 depatman peyi a, tout moun k ap dirije BSAP e tout ajan BSAP yo, pou nou kanpe an un sèl òm pou nou fè moun ki nan ki di yo nan pouvwa sa yo, pou yo kapab respekte moun nan peyi sa. Kòm yo deklare nou lagè ouvètman kounye a, nou menm, nou kòmanse e n ap kontinye fè lagè a ansanm avèk yo.